Hello guys, sa k ap fèt? Jodi an nou pral fè yon bagay ke nou pa abitye fè, men se pa dènye fwa w ap jwenn li sou chanèl la paske n fèk lanse l. Nou pral fè yon analiz sou dènye mizik videyo Roody Roodboy. Anvan m kontinye, m ap fè w konnen ke Roody Roodboy se youn nan atis ayisyen ki gen plis follower sou social network yo. Pou detèminasyon l, pou vibe li mete nan mizik yo, epi pou nouvote l toujou vini tou ak chak grenn mizik ke l ap lage. E sa toujou fè plis moun vin renmen li, plis moun vin abone ansanm avèk li, menm kit sou YouTube, kit sou Instagram, Facebook, tout kote ou pase ou jwenn Roody Roodboy toujou gen yon pil follower. Malgre w ap toujou jwenn moun ki pa renmen l tou, men kòm se yon analiz n ap fè jodi a, n ap rete reyalis. Nou pa pral nan pou, nou pa pral nan kont, nou sèlman ap analize. Ou pa gen parèy, dènye mizik videyo Roody Roodboy lage maten an vè lè minwi, kounye a nou gentan a 8 è, prèske 9 è, li gentan prèske 200 000 views sou YouTube. Jan n konn remake, Roody Roodboy toujou gen yon pakèt bèl bout mannken nan videyo l yo, men fwa sa se diferan. Li montre sèlman fanmi l nan videyo a ak kèk figiran. Men se fanmi l li plis montre, se madanm li, Mamoul, ansanm avèk pitit li, Roodensley. E tout fanatik ki t ap tann pou yo konnen figi Roodensley byen, paske misye pa t janm montre l, malgre l gen yon paj Instagram ki gen yon pakèt follower ke l te fè pou pitit gason an, men li poko janm montre figi l. Se nan videyo sa ke anpil moun pral wè ke pitit la se plis sanble a Roody, gen moun ki di l plis sanble a manman l. E anpil diskisyon sou entènèt la. Anplis de sa, n ap gade nan kòmansman videyo a, Roody Roodboy, m kapab di e shooting prensipal la, Roody Roodboy gen yon kostim jòn sou li. Pou mwen menm, li pa yon bagay ki senp, paske jòn nan li senbolize frechè, li senbolize armoni, li senbolize lajwa lakay ou. Sa vle di, avèk kostim jòn sa, li fè w santi ke li menm, li an jwa, li santi l byen ansanm avèk fanmi li. Anplis pou konsèp videyo a, ide ki degaje nan videyo a, sa m rive konprann, se ke li montre w ke li pa kanpe sou anyen. Li menm avèk madanm ni, Mamou, l ap chache yon jan pou yo fè ti biznis, pou yo antre lajan, men li toujou santi l ere ansanm avèk fi a. Li fè w santi ke kit sa bon, kit sa pa bon, li menm ansanm avèk fi a, yo gen yon sètèn amoni lakay yo. E jiskaske alafen videyo a, l vin montre w ke sa vin bon pou li, men toujou gen menm amoni an. Ou pa wè yo montre w gen kont, ou pa wè yo montre w anyen. Se kòmsi la famille parfaite. Pou mwen menm, atis la voye yon mesaj bay ex li yo, li voye yon mesaj bay fanmi li, li voye yon mesaj bay fanmi madanm li tou, li voye yon mesaj bay fanatik yo ke pou l fè nou konnen ke li santi l ere nan lanmou ke li ye ansanm avèk madanm ni ak pitit li, fanmi li an tou, li santi l ere, li santi l byen, li santi l nòmal, li santi l konfòtab. Alò, m panse mesaj la klè, mesaj la trè trè klè. Roody Roodboy se yon atis ki travay anpil, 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 malgre l te patisipe nan yon konkou, l pa t sòti premye, men li montre w ke l se yon atis konfime depi lè l fèk met pye l nan HMI la pou jiska jodi a. Li fè anpil efò pou l rive la jodi a. Mwen respekte sa, fanatik li yo respekte sa, men moun ki pa renmen l yo, yo respekte sa paske li travay anpil. Si gon bagay ke w konprann nan videyo a ke m pa di, ou mèt kite yon kòmantè anba videyo a e ke nou menm nou kapab konnen l e ke nou kapab asimile l ansanm. E pa bliye, pa bliye, abone, pataje. Tchaw!